Bonjou tout moun e bonjou tout zanmi entènot Grandans News TV. Ebyen la nou deja nan vil Jeremi, nou nan kafou a pou n ap eseye gade kòman sa ye. Konnen maten an gen yon mouvman k ap fèt kont blan ameriken yo e ki nan vil la. Nou menm nou deja la. Nou deja la, nou deja la pou nou kapab gade kòman sa ye. M panse w ansanm avèk nou sou Grandans News TV. N ap eseye gade kòman sa ye e vrèman kafou a ki vrèman barikade. N ap eseye gade si n ka jwenn kòman mouvman an li menm li ap evolye. Vrèman se yon bèl mouvman sa w ap remake. Vwala, e kote mouvman sa li menm se yon mouvman ki eklate nan lide daprè yo menm ameriken yo k ap vin piye sa k gen nan lanmè a. Ebyen nou menm nou deja la, nou la, nou bèl e byen prezan pou fè w viv kòman sa ye, kòman sa ye vil Jeremi ki vrèman mouvmante pou maten an, trè mouvmante e pou maten an. E kòdon sekirite a, nou poko eseye wè kòman sa ye, letan pou nou antre, pou kapab gen yon ide anplis de sa k ap fèt la isit la. Vwala, e deja lapolis la li menm, deja lapolis deja la, e ki mete kòdon sekirite pou pa ka rantre anndan waf la, n ap eseye gade e kòman sa ap dewoule, e se vrèman yon foul n ap gade. Nou pa konnen mouvman alò li menm. Peyi a vin kraze, gen majistra lonbri. Bon majistra lonbri, kòman blan sa yo lage sou sòl la, san lòd de majistra nou pa ka konprann sa k ap fèt la. Pou vin touye, vin dezame chèf peyi nou an, nou menm nou pa ka rantre, n ap vin bay nou grenn pou yo touye tout pitit Bondye ki gen la dwe pran sa. Kòman yo fè desann drapo a? Mande majistra a pou kòman yo fè desann drapo a. Li lè pou lapolis la leve je l. Li lè pou lapolis la leve figi l. Sa k ap fèt la, yo pa gen dwa bare moun. Yo pa gen dwa anpeche moun antre sa k ap fèt la. Paske sa k ap fèt la, nou pa dakò l, nou pa pran l. Poukisa lopital la la? Si ameriken te di bon bagay pou nou, e y ap kite lopital la la, lave lopital leta, lave lopital leta. Ki pou idantifye ki grenn ki gen ki pou bon pou nou. Lave lopital leta, epi pou yo bay swen. E pa sou lanmè a yo vle pou yo bay swen. Epi yo okipe yon espas, lapolis pa ka rantre, pèsòn moun pa ka rantre, sèlman ameriken, li pa fè sans, nou pa pran sa. Nou pa pran sa. Se Yves Sinata, Angelo, Claude Daril, nou ta renmen konnen kòm majistra peyi a, kijan ameriken sa yo fè antre nan Grandans, yo imilye lapolis, yo imilye tout moun, nou pa gon doktè enfimyè ki pou rantre anndan, ki pou kontwole medikaman sa ap vin bay pèp la jounen jodi a. Lè choukoun kounya kolera yo pat la epa jodi a pou yo vin la nan gyèt manman ameriken banm larisi viv larisi. Lopital jeneral la e li yo tap mande si yo tap fon bagay serye e nou pa bezwen lèzetazini sou sòl nou sa menm yo fè nou pase twòp mizè nan peyi a. Vwala, e vwala, w ap eseye tande reyaksyon yo, youn apre lòt. W ap tande yo menm k ap pale e k ap pale. Vwala, e vwala, l ap eseye pale. Bègad bonjou avèk nou sou Grandans News TV. Jodi a nou abiye avèk drapo Larisi, answit drapo Ayiti. Sa sa vle di pou ou jodi a la? Bon, m ap salye tout moun ki pral gade, kèlkeswa lè l ye a. E nou menm jodi a la, depi yè, mwen te voye yon alèt bay tout moun, pèp vil Jeremi an, kote m te pran lari, mwen te di yo konsa, Ameriken pa gen dwa rantre sou sòl la san ke nou menm, antanke pèp, nou pa, yo pa enfòme nou. Majistra yo pa menm enfòme popilasyon an. Nou gen direktè depatmantal sante, nou gen direktè lopital Sant Antwàn nan, se moun sa yo dabò ta dwe enfòme nou pou yo di nou gen yon èd medikal nou pral jwenn, men ki fason n ap jwenn li, men ki fason ta ye. Yo menm dabò, menm lè yo manke aparèy, pou yo ta gade, analize tip de medikaman y ap ba nou an. Paske ameriken, nou pa ka anba pye l la, yo wè tout mizè n genyen, gade tout tray n ap pase, yo fè apèl la avèk li. Yo mande l èd sekirite l pa janm ba nou, l ap vann zam ilegal nan tout peyi a, l ap fè yon pakèt bagay zak de malonèt, li wine peyi a a zewo. Ameriken se youn nan pèp ki plis rayi pèp ayisyen, se youn nan pèp ki envante tout sa k negatif, nou menm nou di yo sa olye pou yo ba nou èd a kout tèm, y ap ba nou. nou èd a lon tèm. Nou chaje lopital ki fèmen anndan peyi a, Ameriken ap ba nou èd ki pou debloke tout lopital sa yo, ouvri pòt yo. Nou pa bezwen èd k ap dire 2, 3, 4 jou. Men n ap bezwen èd pou nou menm nou kapab jere pwòp tèt nou. Lè yon popilasyon nan mwa desanm ka vin gen yon lòt maladi ki parèt la, lè w pran Pestel ou pran Kayimit ki gen yon epidemi kolera k ap ba yo pwoblèm, poukisa ameriken pa rantre nan liy sa yo? Komin Kayimit ki pa gen pèsòn moun ditou, ki pa gen doktè, poukisa l pa al ba yo èd sa la? Chak lè yo antre, gen yon pakèt jèn, yon pakèt moun ki pa konprann sa ameriken vin fè. Li pase pa èd medikal la pou vin regle enterè pèsonèl li, pou l vin vòlè min, pou l vin vòlè yon pakèt bagay nou genyen. Epi gen yon ekip de moun ki avèg, ki pa wè, nou menm antanke entèlektyèl la, nou menm antanke jèn ki avize, nou gentan konprann jwèt ameriken ap fè avèk nou la. Nou menm nou denonse yo. Rapid rapid pou ameriken retire kòl. Si ameriken gon èd yap ba nou yo pral debloke gran sid la. Yap debloke matisan, yap debloke kwadèboukè, yap debloke tout kote ki gen bandi epi pou yo arete tout bandi avèk palto yo pou nou menm pou nou kapab viv alèz. Paske yo menm yo vòlè twòp min lakay nou. Jwèt ameriken ap fè avèk popilasyon an nou konprann li. Yon moun pa bezwen al lekòl, yon moun ou pa bezwen mete linèt pou wè maskarad sa a ameriken vin fè a. Nou menm nou mande, si y ap ba nou èd, y ap ba nou èd a lon tèm. E tout zam ilegal yo simen nan peyi a patou ayè, pou yo fè nou menm antanke jèn, pou nou viv lakay nou, epi tout lopital ki fèmen pòt yo, gaz k ap moute byen chè, pou ameriken ouvri pòt lopital sa yo, ba nou èd a lon tèm, nou pa bezwen èd a kou tèm. Mèsi bokou. Bon, nou wè jodi a la yo gen drapo Larisi, èske e èd Larisi w ap mande, sa k pase? Nou gen 2 sèl peyi, tou le 2 pisans sa yo se yo ki renmen Ayiti. Nou gen Larisi kòm premye pisans ki te rekonèt endepandans nou. Nou gen Lachin ki se yon peyi ki pa janm fè okenn Ayisyen mechanste. Larisi pa janm fè okenn Ayisyen mechanste. Se youn nan peyi la, li ofri nou plizyè elikoptè de gè, li ofri nou plizyè cha de gè. Se pa ti machin blende sa yo. Ameriken, Kanada, Lafrans ap ba nou pa menm bon an. Yo menm yo pa bezwen nou envesti anyen. Gade sa yo fè Mali, gade sa yo fè anpil peyi an Afrik. Yo ede yo soti nan ekstrèm povrete sa. Ameriken wine nou a zewo. Yon vè diri gentan moute byen chè. Kote di ou pa ka achte sa 20 dola. Gen kote grenn espageti gentan moute 50 dola. Eske sa vle di nan venteyinyèm syèk se sèl Ayiti ki konsa? Si ameriken bezwen pote yon bagay ba nou, l ap pote bagay la nan nou nan yon èd ensekirite. L ap ba nou èd pou yo rezoud pwoblèm ensekirite a dabò, epi to de mizè a l ap ede nou e gade kijan yo kapab diminye ladan pou nou. Se èd sa nou bezwen. Men ameriken ki vin la a, èske w konnen medikaman sa yo y ap ba nou an, ki nan ki laboratwa yo pase yo? Ki doktè nou genyen kòm jèn ayisyen ki pou analize yo? Nou menm nou mande èd nou bezwen se èd Larisi, Lachin ki pou ede nou soti la. E nou bezwen si son èd, mete materyèl nan men lapolis, mete materyèl nan men lame n gen la ki pou fè pèp la viv alèz. Epi si leta ayisyen bezwen èd, desantralize peyi a. Nou pa bezwen ap vin fè bidonvil. Tout ayisyen kapab viv lakay yo. Nou ka pwodui pou tèt nou. Men yo simen pwoblèm ensekirite, fè tout moun pa kapab rete. Ameriken se min li bezwen vòlè. Nou pa bezwen. Se Larisi nou bezwen avèk Lachin. Ryen dòt ke yo menm. Nou menm, sa n bezwen, nou pa bezwen lòt, nou pa bezwen èd ameriken. Ameriken lò pa nou yo vin vòlò. Aprè yo fouye yon bagay nan wòf la, yo pran lò pou nou. Nou pa bezwen yo, nou pa bezwen èd nan men yo. Nou mèt, yo mèt ban Lawousi, nou pa bezwen yo. Viv Lawousi, viv Lachin, nou pa bezwen yo. Se bwa kale n ap fè avè yo. Vwala, e w ap swiv avèk nou kòman sa ye, w ap eseye swiv avèk nou e kòman sa ye. Pou m antre, pou m al achte machandiz mwen, pwason m nan waf la, diri peyi m nan waf la, yanm, chabon m nan waf la, li lè li tan pou yo ban mwen waf la, prese prese, san sa, n ap moute yon lòt jan pou nou fè bwa kale nan peyi a, ki PP, se pa se pa. Pwoblèm nan e pa la l ye, pwoblèm nan e Matisan l ye. E Matisan pwoblèm nan ye. Se pou Matisan, Kwadèboukè, Laplèn, e la pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan pa kote Kanaran, e la pwoblèm nan ye. E pa Jeremi la li ye, e pa pwoblèm medikaman m gen. Se pwoblèm ensekirite m gen, pa pwoblèm sa yo. Nou pa bezwen Ameriken. Ameriken te mete ansanm, yo te touye Jovenel. Nou pa bezwen yo. Se yo mete nan peyi sa li ye a. Yo touye prezidan nou an, sa nou fè la? Sa nou fè la? Nou pa bezwen yo. Pwoblèm nan e pwoblèm ensekirite li ye, e Pòtoprens pwoblèm nan ye. Nou pa gen kwizin, pa gen pwoblèm. Nou pa gen grenn bannann, nou pa gen bout yanm nou, nou pa gen ba nou pou manje isit, nou pa gen pwoblèm medikaman. E fè lanbwa, si malad nou ka leve fè lanbwa nou bouyi nou bwè. Nou pa gen pwoblèm sa yo. Vwala, e vwala, w ap swiv ansanm avèk nou entèvansyon e kèk sitwayen konsekan pa rapò avèk sa k ap pase nan Jeremi an. N ap gade kòman. Vwala, nou kapab remake e kòman sa ye, sa vrèman, vrèman chofe. E nan sa vrèman, vrèman, vrèman chofe. W ap gade kòman popilasyon yo menm ki revandike. François Duvalier pa t konn nan kaka sa yo non. François Duvalier papa Jean Claude Duvalier. Duvalier te konn nan tenten konsa avèk moun. Li te konn pile sòl tè Dayiti. Kote w te konn soti pou w te pile sòl tè Dayiti? Jean Claude Duvalier te timoun. François Duvalier pa t konn nan kaka sa yo. Pa pral la. Pa gen kaka konsa. Sou Duvalier blan pa t konn pile sòl tè Dayiti. Kote blan te konn pase pou l pile sòl tè Dayiti, pou l vin vòlò min nou gen nan peyi a? Jovenel te mete nou anndan peyi a, blan te fè konminezon avè yo, yo te tiye l. Jodi a nou pa bezwen pèsòn blan vin touye nou ankò. Paske nou gen manje nou ka manje, nou pa bezwen blan vin ba nou grenn pou n mouri. Blan rantre si w te vin ede nou vre, ou ta konsilte nou, ou ta envite veteran, ou ta envite yon mis, ou ta envite yon doktè. Majistra pa ka pa konnen kòman w fè rantre lan sòl la w vin touye ti ayisyen parèy ou. Ti ayisyen, se blan w ye ret lan wòl ou kote w lè yo bezwen ya rele w. Ou te renmen nou yo pa ta touye yo pa ta touye Jovenel. Pa gen kaka sa yo. François Duvalier pat pran nan men yo. Sa fouti nou pa pile tèt la. Voilà, eseye gade e avèk nou. Ayisyen tèlman yo visye yo renmen piye Ayiti. Wap gade tout sitiyasyon peyi la nou paka gade peyi la. Nou nap vini ak ou pa nan polis. Voilà, se gade kòman sa ye. Men kapab di se yon anba lavil vrèman, vrèman mouvmante. E kote kèk biznis ki nan alantou an tou yo menm, yo deja fèmen pòt yo. Biznis ki nan alantou an menm ap deja fèmen pòt yo. E ap eseye gade jan konjonkti an li menm e li ye. E se sa, se toujou konsa. Ou kapab remake e kòman sa ye anba lavil la. Se vrèman, vrèman mouvmante. Se drapo Larisi e kèk sitwayen yo menm pwofite mete e pou yo kapab mande solidarite avèk peyi Larisi, non pa avèk peyi ameriken. Dabò, e se sa ki genyen. N ap eseye avanse, pwolonje pou n gade kòman sa ye. Gade jan lapolis, èske sekirite a ap ogmante? Vwala, larive plizyè polisye, pa konnen ki reyaksyon yo. Vwala, nou wè yon kò lapolis k ap fè menas direktè polis Grandans lan e k ap rive. N ap eseye gade direktè polis lan k ap vin la, mesye Paul Ménal, m pa konnen e kisa ap fè. Èske yo menm yo deja pran dè dispozisyon e pou yo evakye avèk popilasyon an? Men nou deja la, n ap eseye gade, n ap swiv kòman sa ye. Vwala, Paul Ménal avèk twoup li ki ap vini la e k ap gade e èske y ap vin debare, nou pa konnen, n ap eseye gade. Sa se pòtpawòl polis la li menm ki devan, direktè polis la, alò mesye Paul Ménal ki devan, k ap gade. Nou deja ap gade. Vwala, n ap eseye gade reyaksyon yo, èske. Vwala. Vwala, n ap eseye gade. bò kote PNH. PNH k ap eseye rekile popilasyon an. Vwala, n ap eseye. Epi yo ale. Yo kraze peyi a la menm. Jounalis la yo pi vòlè. Jounalis la yo pi vòlè. Epi yo ale. Pa gen vi pou kèlkeswa tip de moun li ye. Non sèlman moun ki gen vi an Ayiti, se moun k ap manyen zam. Se moun k ap manyen zam, se moun k ap kenbe zam, se yo ki gen dwa pou viv. Fò w pitit senatè, fò w lan masisi, fò w lan madivin pou fonksyone an Ayiti. E kèlkeswa tip de moun li ye a. E si toutfwa Ameriken ta genyen pou l ta vin bay Ayisyen swen, m panse se yon bagay ki t ap byen chita sou yon baz. E pa fòseman nan depatman Grandans osi Jeremi. Paske nou gon lopital la ki swadizan di lopital leta, sa sal pase peyi ti dan, leta ta gen obligasyon pou l fè pwòpte lopital la kòrèkteman, epi pou ameriken vini, pou yo ta ban n swen. Li pa ka la sou lanmè a, li pa ka sou lanmè a la, epi e la yo ta chwazi ban n swen. Li vrèman pa fè sans, sa di anpil. Epi pou gade pou wè, lapolis gen plis tèren, lapolis pa ka rive sou waf la, lapolis nan peyi yo, lakay yo. Yo pa ka gen bout tèren, epi pou gade pou wè malgre y ap dezame lapolis, yo pa gen ase karaktè figi, y ap bare n pou n pa rantre pou n fè vakabon sa yo kite peyi a. Y ap brase lanmè a, y ap deboure. Kisa y ap chèche? Viv la Russie! Kisa y ap chèche? Swen! E lanmè a vin bay swen! Kisa y ap chèche? Alò nou mande lapolis debare nou, debare nou pou nou antre sou waf la, pou nou tou bay yon leson avèk ameriken, paske ameriken ki kenbe n nan mizè, nan doulè, yo kontribiye nan mizè nou, ameriken kontribiye nan pwoblèm nou, gade yo pa ka bay lapolis la seki bagay materyèl pou yo travay, men yo vini la pou yo vin bay swen. Nou pa bezwen lopital, e pa sa n bezwen nan men ameriken, nou bezwen sekirite pou nou kapab viv anndan peyi a, pou n mache kote n vle, nenpòt lè, a nenpòt jou l ye. Aba la, aba ameriken, aba ameriken, aba ameriken, vin jwenn yon polisye yo ban nou la kòm fabrike, aba, aba ameriken. Mèsi anpil. Menm jounen jodi a, nan moman n ap pale la, nou mande nan mwens ke 24 è pou ameriken ranmase tout, pou l pliye bagaj pou l ale. Paske depi premye jou yo te parèt, yo ranje tant sou kare a, m te di non, Ameriken p ap fè anyen k serye. Ameriken bare lawouj tout kote. Li pa gen anyen l ap fè pou nou, se pa sante l ye. Se yon fòm nou itilize pou yo vin pran sa nou genyen. E se. te kite moun yo pou yo te wè, pou yo pa di konsa m te enpoze yo jwe Inosanten. Si m te kouri dèyè yo premye jou a, pou m te fè lè yo ale nan klinik lan, yo ba yo pat, yo ba yo preskripsyon, yo di yo konsa al nan lopital, al nan famasi pou yo achte medikaman. Si Ameriken te vle ede nou, nan 15 minit, li t ap rezoud pwoblèm Matisan. Tout pèp ayisyen t ap kapab, lè w gen yon 2000, 2000, 3000, 3000 goud nan men yo, yo t ap kapab fè lafòm pou yo itil tèt yo. Jounen jodi a, Ameriken pa gen anyen la. Li te pran pòz li pral ede nou nan Loni, li pran Kanada pou yo fè fòm. Yo te di Babekyou pa gen anyen k ap fèt e se ti bagay. Jodi a la m wè nou tout nou prezan devan waf la. Se kisa ki koz nou tout prezan la? Nou bezwen pou ameriken kite lè l ye pou l retire kò l paske se souse l vin vòlè afè nou la. Li pote non ke l vin bay tretman, se pa tretman vre. Pa gen moun ki di ameriken dwa nou santi. Li ta sipoze pou l vini ba nou ti pat, yon bwòs dan. E pou pote l bay Ariel, e Ariel ki voye rele l. Ameriken pa ka vini pou di l ap bay swen. E nan men l ap bay swen pwason yo, wòch yo, pye sab la yo. Ou vin ou vin bay swen, w ap teste lanmè, w ap pran de mezi sa ki nan lanmè a met nan sak epi al nan peyi w avè l. E swen e swen sa. 15 ans ap souse peyi a. De 1915 a 1934, te gen yon sòlda ayisyen yo te rele Pyè Sili, Chalmay Peral, yo te mande l, lè yo te debake, yo te di l konsa pou l met ajenou pou l pran drapo a. Jodi a, Pyè Sili te di nou mèt fizye l, yo te fizye l. Jodi a, Ameriken mèt fizye nou tout. Nou p ap kite Ameriken la. E pa sèl Ameriken non. François Duvalier pa t François Duvalier papa Jean-Claude Duvalier. François Duvalier pa t ka radòt sa yo, k ap maltrete nou konsa. Li pa t konn kaka sa François Duvalier. Se nou nou pa kapab. Ale, vòlè, ale. Nou ta vle pou Bondye fè lapolis pou l vini, li konnen ke avyon etranje k ap vin vizite, li vini, vini yo vini yo brake zam sou nou epi yo dezame. Se paske yo wè nou pi mal ke fatra antanke lapolis, antanke chèf k ap gouvène nou, k ap jere nou. Epi jounen jodi a, pou n ap revòlte. Pou pwòp lapolis sa yo, yo te dezame a yo, enpeche n antre nan waf, pou n al fè malpwòpte sa Ariel voye vini an yo. E pa isi, e pa isi bagay sa ap fèt la, e pa isi. E pa isi. Mwen menm, menm Paul Bernard antre anndan yo dezame l, yo pa vle kite pèp la antre anndan, anndan waf la. Yo pa vle kite polis nasyonal la antre anndan, nou pa konn sa yo vin regle, sa yo vin fè la. Nou mande yo pou yo kite depatman an. Wi, depi avan yè, yo te fè sa. E lè nou vin konprann, nou pa ka konprann kisa y ap fè, kisa y ap di moun. Nou pa gen pwoblèm sa isi. E Matisan ki gen pwoblèm, e Matisan pou yo al rezoud pwoblèm sa. Se kisa w wè k ap pase nan waf la? Pèsòn moun pa ka antre, pèsòn moun pa ka antre. E blan k ap brase lanmè ak elikoptè, bato soumaren. Yo pa gen anyen yo vin regle pou nou. Yo pa kite moun antre menm menm menm. Ditou, ditou, ditou. Pa gen afè moun. Ki moun sa? Bon lapolis pa ka antre. Lapolis pa ka antre w ap di moun. Monchè, soti nou soti la, nou di pou yo ale, nou pa bezwen yo nan depatman. Se ale pou yo ale. Nou pa bezwen yo nan depatman Grandans. Nou pa bezwen yo nan depatman Grandans. Jamè. Nou pa gen pwoblèm sa yo. Nou pa gen pwoblèm ti pat. Si ameriken pa gen pwoblèm pat. Nou pa gen pwoblèm sa yo. Nou pa gen pwoblèm pat. Nou gen pat pou nou poze. Ba nou APL non. Nou pa gen pwoblèm sa yo. E pou yo ale, sa nou te konn fè deja pou n viv, n a fè l pou n viv. Nan ba grangou, nan ba blakawout, nan ba ensekirite. Pou dat ameriken, pou dat ameriken kanpe li di li ansanm avèk Ayiti. Nou pa wè anyen k ap regle depi dat se konn ameriken nou ye. Se spesyal nou an yo ame. Pa gen moun ki kanpe pou di anyen. Okontrè, lè yo fin ame tout ti mesye yo, lage pou nou youn manje lòt. Kounye a la, se richès nou yo yo vle vin dezame, vin achte, vin vòlè la. Nou pa ka nan bagay sa. Sa se dwa bato sou tè papa Desalin nan. Nou pa kapab ankò. Se pou nou tout kanpe, pou nou konnen dwa nou. Yo voye nou! Ameriken! Ale avè w! Ayiti pa pou ou! Sa fè Ameriken sa Ameriken sa, nou pa nan bagay sa! Se pou sa koupe! Aba Ameriken! An kenbe vil la ba l gon vitès nan vil la la. Depi yo pa ba l kouran, lekòl yo pa ka ouvè san kouran. Pa gen lekòl k ap ouvè san kouran nan depatman. Depi yo pa ba l kouran, n ap pase an vitès. N ap atake majistra yo, salòp la yo. Fòk yo fòk yo di mo pou depatman. Pou depatman ka viv nan fè nwa. N ap leve. E nou voye mesaj sa ba yo 2 janvye, bwa kale nan bouda yo. Yo panse sa la nou an sou waf la la. Jodi a la nou enpeche blan yo la, nou enpeche moun Jeremi a pran sou lanmè vòlè sa yo. Yo vin piye peyi a. Yo rete nan lanmè a la, y ap bouyi lanmè a la, y ap bay depatman Grandans san pwoblèm. E la nou kenbe tèt, nou kenbe dan fè pou yo ale. Nou ale lòt objektif, ale, pa gen rete la, ale, bwa kale. E talè vil la pral vire. Pou polis yo ban nou garan pou nou jwenn pozisyon pou nou antre anndan waf la, pou n al kraze mezi tout nèg yo mete sou sòl la, pou n al retire l, paske waf la pa pou yo, waf la e waf ayisyen l ye. Pou nèg sa yo al fè wout yo anpi nou menm pou nou jwenn pozisyon pou nou regle afè pa nou ayisyen. Nou pa gen, nou pa gen. Pèp Jeremi fache. Nou konnen lè pèp Jeremi fache, l fache nèt. Lè pèp Jeremi andyable, l andyable nèt. Yon sèl bagay, m ta mande nou, bay pèp la pase pou rantre nan waf la. Si waf la pa entèdi pou ameriken, li pa ka entèdi pou pèp Jeremi an. Yon sèl bagay, polis la yo k ap sekirite. Polis la, polis la yo k ap sekirite. Ameriken, pou yo vòlè, yo ka sekirite pèp la pou rantre anndan waf la. Yon sèl bagay lapolis ayisyen konnen, se leta etranje ki peye nou. Menm konnen se pou yo n ap travay. Se yo ki ame nou pou n touye moun. Yon sèl bagay, richès peyi a an danje. Richès peyi a an danje. Yon sèl bagay, Letènèl wè nou. Mwen menm, pwoblèm mwen gen avèk blan yo lè yo vin la. Peyi a se Ayisyen sou kont Ameriken, swadizan di. Ameriken di Ayiti is a backyard. Sa vle di lakay Ayisyen, kay Ameriken li ye. Lè w gade sa yo ban nou, yo ban nou edikasyon bra kle. Pwofesè p ap touche. Lè w gade Nou genyen izin nou yo, faktori nou yo, endistri nou yo, yo jwenn mwayen, yo jwenn mwayen, yo vòlè yo, yo kraze yo. Kounye a pou yo kapab mete peyi Ayiti nan mache lib. Mache lib la ta bon pou Ayiti se vre. Konbyen bank kominotè ki gen pou yo prete moun lajan? Konbyen bank kominotè ki gen pou yo prete malerèz, malere lajan? Pou yo prete jenn agwonòm yo lajan pou yo fè petit endistri e mwayèn endistri? Lè w gade kochon kreyòl yo, nou yo, yo vin la yo touye kochon kreyòl nou yo. 50 pou gwo, 25 pou mwayèn, 50 pou piti. Jodi a, men kote l lage pèp ayisyen sitou espesyalman moun Jeremi. Kote w gade, Kakao de Dam Mari, Kafe de Bonbon, pa gen bagay sa yo ankò. Pèp la ap mouri grangou. Nan kapital Pòtoprens, plis ke 150 moun mouri pa jou, mouri lafen ak dlo bouch yo. Sa ap rann, si Ameriken vle vin fè yon bagay pou nou, n ap revini avèk endistri nou yo, n ap revini avèk faktori nou yo, n ap revini avèk gwo izin nou yo, pou nou kapab gen richès ekonomi nou. Pou ke Ayisyen mwen sispann ale Repiblik Dominikèn nan peyi vwazen. Sispann ale nan peyi plengedeng pou yo vin la manje mizè. Lè malere soti Repiblik Dominikèn, fòk yo jwenn bagay ki pou kenbe yo mezanmi. Men si yo pa jwenn bagay pou kenbe yo, y ap mouri nan men nou. Tandike nou kenbe yo menm. Polis nasyonal yo nou, ti kal polis la nou gen la, nèg yo vin la. Sa k fè m pi mal la, sa k fè m plis angwase a, sa k ban m plis pwoblèm nan, sa k mennen m nan manifestasyon sa jodi a. Ti medikaman sa yo pou l vini. Si ameriken vle vin la, se pou l vini avèk bagay pou l ban nou bon doktè a, pou l ban nou medsen pa nou yo, pou l ankadre yo ban nou. Men nou gen lopital Sen Antwàn nan la, pou l mete materyèl. 2 kwat lopital. al Sen Antwàn nan, kounye a lè yon Ayisyen gen pwoblèm tout kote, pou l konnen vin lopital. Men nou pa gen milyonè nan peyi a ankò. Peyi a te gen chaje milyonè. Kounye a nou, li te plen ak milyadè. Kounye a nou pa gen milyadè, nou pa gen milyonè, nou pa gen trilyadè. Tout trilyadè nou te gen yo, yo vin nan milyadè. Milyadè nou te gen yo, yo vin nan milyonè. Milyonè nou te gen yo, kounye a vin a zewo, yo vin malere. Nou pa ka viv nan yon peyi konsa.